Bondye beni chak fanatik NKNS, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, sa pral depan a ki lè videyo sa rive sou ou. E nou salye ou globalman paske analiz nou pral fè la, lè a trè an cheval, li pap bay, tan an pa bay pou nou ta salye nou youn apre lòt. Alò nou anbrase ou, nou kenbe ou sou estomak nou. Paske san ou menm nou pa tap ka NKNS, ki vle di nan Kris la nou tout fè yon sèl. ¿Tú quieres decir algo? Saluda a los fanáticos. Demwazèl la vle salye fanatik yo, epi an menm tan tou li vle fè dezòd. Li di adio, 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 adios. Byen, mes frères et sœurs. Alò, nou genyen yon videyo ki nou te sikile sou chanèl la, kote Dominiken yo te ap mande pou tout Ayisyen ale lakay yo. Nou te menm di sa se tris. Yo fè 4 reyinyon deja nan 4 zòn diferan pou yo voye Ayisyen ale. Paske avèk 3 moun yo te jwenn ki mouri yon kote, e yo di se Ayisyen ki touye yo. Alò nou pral fè analiz, m kwè ou te gade videyo a, ou menm ki pa tande espanyòl, nou pral fè yon analiz pou wè kèk bagay. Gen kèk sekrè kache dèyè bagay sa. Premyèman, nou analize sou tèm kote yo di yo pa vle fè oken Ayisyen danyo ki inosan. Mwen wè sa, sa son gwo manti. E lè yo pale de danyo, yo pale de mal. Yo di yo pa vle fè oken Ayisyen mal. Mami, sácate eso. Yo pa vle fè oken Ayisyen mal ki inosan. Men si yo di pou tout Ayisyen leve ale lakay yo, ou mare pakèt yo, ba yo 2 jou senpleman pou yo kite zòn nan. Epi w di m ou pa vle fè oken moun ki inosan danyo. Ki danyo w ta vle fè yon moun konsa ankò? Yon moun ki pa konnen anyen, ou ba l 2 jou pou l ranmase pakèt li avèk pitit li pou l kite yon zòn kote l pa konnen ki kote li prale. Mwen wè sa se yon gwo manti li ye, e an nou kontinye fè analiz. Yo di, yo vle pou tout Ayisyen yo ale, al kite, pa asepte youn. Ok. Yo mande pou moun ki gen kay yo. Moun k ap lwe kay yo, yo di piga youn asepte lwe Ayisyen kay. Tande, piga yo ni achte, piga yo ni vann avèk Ayisyen. M ap kite sa nan men nou, n a fè analiz la nou menm paske nou gwo timoun. Yo gentan reyini nan 4 zòn deja pou yo fè mobilizasyon sa a, pou yo leve dèyè Ayisyen. Men pandan m ap di w sa, m ap viv nan Repiblik Dominikèn, m ap viv nan kapital, e se nouvèl avèk radyo, televizyon e rezo sosyo ki pèmèt ke mwen konnen bagay sa yo. E bagay sa yo, mwen pa ni tande yo pre, mwen tande yo de lwen. Men menm jan gen yon Dominiken ki di yon pawòl la, m pral rive sou li, li di a chak fwa yo touye yon Dominiken, yo mèt ta touye yon Dominiken, e nan zòn yo touye l, andeyò kote yo touye l byen lwen an, li fè l mal paske li se Dominiken tou. Sa fè m santi, menm si mwen menm, mwen p ap sibi echèk sa yo, men Ayisyen ki ap sibi echèk sa yo, e li fè m mal pou yo. An nou kontinye avèk analiz yo. Li di ankò, e yo p ap leve kont sèlman Ayisyen nan peyi a, sinon se dèyè tout imigran yo leve. S on manti ankò. Poukisa s on manti? Konbyen fwa nou konn wè yon depòtasyon Chin, yon depòtasyon ameriken, yon depòtasyon venezyelyen, eksetera. Se sof ke Ayisyen nou toujou wè y ap depòte nan move kondisyon. Se sof Ayisyen yo toujou ap maltrete. Koulye a, mezanmi, m ap mande nou, pa neglije gade videyo a. E pa neglije konpati l, mwen gen yon mesaj ke m pral lanse ladan l. Alafen, mwen gen yon mesaj pou de lidè espesyal nan analiz sa yo ke nou ap fè la. Gen youn nan mesye yo ki gen yon mayo jòn sou li. Misye rele Blito. Men yo bay yon ti non Bourito. Depi sou ti non yo bay misye, ou gentan wè misye se yon burrito li ye vre. Burrito a ki vle di an espanyòl ti bourik. Burro ki se yon bourik, burrito se yon ti bourik piti. Men misye sanble yon moun ki domaje nan pye. M gen presyon se nan zòn sa yo non an vin soti paske l mache an fòm bourik, li mache ouvè. Misye kanpe pou l di, yo pa leve kont Ayisyen senpleman, yo leve kont tout imigran. Si w di w ap leve kont tout imigran ilegal ki pa regilarize, ou pa ka di pou tout Ayisyen ale. Si se moun ki pa gen dokiman ou leve dèyè yo, moun ki gen dokiman yo ta sipoze di, yo ta dwe fè esepsyon ke moun ki gen dokiman yo, yo pa gen pwoblèm avèk yo. Men la yo pa fè esepsyon, yo senpleman di pou tout Ayisyen ale, yo pa vle Ayisyen nan zòn kote yo rete. Sa ki pi fè m tris, m ap gade zòn kote videyo a fè a, se yon zòn nan kote m wè Ayiti, menm bon jaden yo pa fè nan zòn sa yo. Epi se nan zòn sa yon Ayisyen ap pran imilyasyon, ke yo menm di, si w pa ale, yo menm y ap mete w deyò jan w vle a. Moun ki pi agresif la se Burrito. E m santi si te gen yon Ayisyen ki t ap pase pandan Burrito ap pale a, li t ap tou fini avè l. E Burrito se mesye ki gen mayo jòn sou li, ki mache, ki gen pye l ouvè a. Si nou t ap gade videyo an, n ap ka wè l. E n ap konprann sa m di nou an. Burrito sa, li mande pou yo depòte ata tout lòt nasyon. Men se yon manti l fè. Li konnen byen, mami, silencio, mami. Pero tú me dijiste que me iba a ayudar, pero así no. Un beso. Silencio. E Burrito mande pou yo depòte ou pou yo voye tout Ameriken, tout Chinwa ale. Se yon manti l fè, li konnen byen se yon politik li ye. Menm Burrito sa kanpe pou l di zewo Ayisyen nan zòn nan. Se la m vin ale pou m di, la li gen yon men kache dèyè l. Yo pa gen pwoblèm avèk ilegal, men se avèk Ayisyen menm yo gen pwoblèm. Paske si w di zewo Ayisyen, ou pa ni fè esepsyon legal ni ilegal, entonces sa fè m santi ke ou pa gen pwoblèm avèk ilegal, se avèk Ayisyen ke w gen pwoblèm. Sa se analiz pa mwen. E pi gwo bagay, li di ankò, lè yo touye yon Dominiken Igwey, se Burrito te di pawòl sa. Li menm kote li a, sa fè l mal. Paske li pa gen pwoblèm avèk distans, men li gen pwoblèm avèk nasyonalite. Epi nou menm Ayisyen, nou pa gen pwoblèm avèk nasyonalite, nou menm se avèk distans nou gen pwoblèm. W ap wè gen anpil moun la aktyèlman la k ap kritike, k ap di sou radyo sosyo yo, sou rezo yo, e Ayisyen ki Sendomeng yo ap pase mizè. Y ay pase mizè Sendomeng. Men yo bliye ke se yo menm menm ki voye nou vin pase mizè nan Repiblik Dominikèn. Yo bliye se yo menm menm ki koz nou la. Yo bliye se yo menm menm ki leve dèyè nou, nou kouri, nou oblije vin pran imilyasyon nan men vwazen yo. Kisa li di ankò? Li di, pa piga pèsòn nasyon kwè nan Ayisyen. Paske si y ay chèche istwa Ayisyen, y ap jwenn Ayisyen se traidor, Ayisyen se trayisyonèl, Ayisyen pa moun pou yo fè konfyans. Alò, mwen menm ki di moun wi, men tradiksyon e pa moun li ta dwe ye non, paske pawòl li di a, li pa est égal a moun. Li pa est égal a moun, se mwen menm pou evite de pawòl vyolan, mwen fòmile l. Men se pa moun li di. Ok. Si li di piga yo kwè nan Ayisyen, si y ale nan istwa Ayisyen, piga yo kwè nan Ayisyen, men ki moun ki koz tout kritik sa yo? E si y al gade nan listwa nou vre, y ap jwenn kritik pou yo fè de nou. Byenke yo menm yo gen kritik pa yo. Men yo di byen aktyèlman la yo soti. Menm Burrito sa ale pou pi lwen pou l di, li di yo te pi pòv ke Ayiti. Se travay yo travay ki fè yo vin moun jodi a. Nou menm se pou nou sispann fè maji. Tande? Se pou nou sispann fè maji, travay pito pou nou ka vin moun menm jan avèk yo. Se sa mesye Boulito te kanpe pou l di. Twazyèm nèg ki pale a, li pale an twazyèm pozisyon. Misye gate bagay la nèt, paske li di, Mami, silencio. Yo pa gen yon prèv, yo pa gen huella moun ki touye 3 dominiken sa yo. Se sa k fè yo leve dèyè Ayisyen. Mwen menm etanke yon egare, yon nèg ki pa t al lekòl, m ap poze tèt mwen kesyon, mwen di bon, si yo pa gen yon prèv, yo pa gen huella moun ki touye 3 moun sa yo, poukisa se dèyè Ayisyen yo chwazi leve? Paske misye mete men l, de pye l nan yon grenn soulye. Lè yo pale w de huella, waw, kòman yo di sa an kreyòl? Huella, huella. Lè yo pran pous wi, yo pa ka jwenn huella moun nan, ke anprent. Yo pa ka jwenn anprent kilès ki touye moun yo. Bon, si yo pa ka jwenn anprent kilès ki touye moun yo, poukisa yo chwazi di se Ayisyen? Menm egare sa a kanpe pou, m oblije di misye egare, paske li di, yon grenn Ayisyen pa ka touye 3 moun sa yo. Se yon bon pawòl. Li di se yon gwoup Ayisyen ki met ansanm ki touye 3 moun yo, se sa k fè yo leve dèyè Ayisyen. M dakò kote l di yon grenn moun pa ka touye 3 moun, men w pa ka di yon grenn Ayisyen, kòman l fè konnen se Ayisyen? Si l te di yon grenn moun pa ka touye 3 moun, m t ap konprann li, men l di yon grenn Ayisyen pa ka touye 3 Dominiken. Se yon gwoup Ayisyen ki met ansanm, ki touye 3 Dominiken sa yo, sa fè ke yo leve dèyè tout Ayisyen. Sa se mwen menm etanke yon nèg ki pa janm al lekòl, ki ap fè analiz pa mwen. Alò m pa konnen ki jan de analiz politisyen ayisyen yo pral fè tou. Granmoun ki gen kepi blan an, ki vin pale an senkyèm pozisyon an. Lè alkad la fin pale an katriyèm pozisyon, w ap wè granmoun nan pa dakò jan l wè moun nèg yo ap fè vyolans lan. Li pa ni vle pale, men piske yo konnen se yon sitwayen li nan zòn nan, yo ba obligasyon pou l pale. Kisa l di? Li di, ebyen, se pou nou rezoud pwoblèm nan. Se solisyon pwoblèm nan pou n chèche. Epi Bourito retounen pran pawòl nan bouch li ankò. Boulito vin pi move, li di se pa yon afè de rezoud pwoblèm. Rezoud pwoblèm nan se mete Ayisyen yo deyò. E si yo pa soti, si pou yo boule yo, y ap boule yo. Alò, m pa ka fache si yo ta di sa paske nou menm menm Ayisyen len konn boule lòt. Hum? Nou menm menm nou youn konn boule lòt. Youn konn mete gazolin sou lòt. Gen pafwa lè nou fin rache yo mete yo nan bouwèt, nou manje yo, nou mete gwo fouye dife nou, nou bouyi yo, nou manje vyann moun yo. Gen pafwa lè y ap boule nan dife a, san nou pa gen sitwon, nou pa gen sèl nan men nou, nou pa gen vinèg, nou pran yon moso nan dife a menm nou manje. Kounye a, si jodi a yo ta di y ap boule nou tou, m pa kwè sa se yon pwoblèm li ye. Paske nou menm nou, nou konn abitye boule pwòp tèt pa nou. M konnen gen moun ki pral kritike m, ki pral joure, ki pral fache pou opinyon mwen. Mwen pa gen pwoblèm avè w. Mwen pa politisyen. E menm si m ta politisyen, m pa t ap dakò fè politik ann Ayiti. Paske Ayiti pa gen politik, m p ap di kisa l ye, men nou konnen l deja. Paske nou tout al lekòl, mwen kwè nan tout moun k ap pale la a, se sèl mwen menm ki pa t al lekòl. Se mwen ki pi egare, men se yon analiz m ap fè tou senp pou m wè kèk fay yo o kèk feblès ke nou genyen lakay nou etanke Ayisyen. Boulito kanpe ankò pou di nou sispann fè maji, sispann boule chandèl, se pou nou aprann travay menm jan avè yo, pou nou ka vin moun, paske yo menm yo soti nan yon fanmiy pòv tou. Se travay yo travay ki fè yo vin yo menm jodi a, ki fè yo gen non dominiken sa yo genyen an. Koulye a, mwen fini. Men kesyon m koulye a pou mesye Ariel Henry. Mwen chwazi di mesye se pou respè familyal ke m genyen e pou tout granmoun. Men, m te ka chwazi di yon lòt bagay pou nèg sa a ki rele Ariel la. Koulye a kesyon m genyen pou Ariel, kòm li abitye konn vin pote flè pou Luis Abinader, li konn vin abitye pote kado, ti ekè, ti bagay damou, paske gwoup nèg sa yo e gwoup masisi yo ye, na eskize m pou ekspresyon, paske m pa kwè yon gason ka ap achte flè pote pou yon gason parèy li, ap achte ti kado pote pou yon gason parèy li. E depi m te wè Ariel t ap pote ti kado pou Luis Abinader, osea bon, pèmèt mwen di prezidan Luis Abinader, paske l ap defann peyi l. M pa ka fache, m pa ka kont paske se peyi l l ap defann. E koulye a mwen m se avèk Ariel Henry m ap pale. Koulye a kesyon m gen pou ou mesye Ariel Henry, ki lè, ki jou, ki dat w ap vin pote yon lòt flè ankò pou vin di prezidan Luis Abinader mèsi pou bon travay sa a l ap fè avèk Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn? Ki lè, ki jou w ap vin pote ti bijou pou prezidan Luis Abinader? Mesye, li rive yon moman koulye a pou chak Ayisyen konsekan ta di sètase. Mwen menm mwen m pa deside pale nan afè politik. Paske mwen pa yon politisyen. Paske pou politisyen, fòk w al lekòl, fò w etidye politik. Mwen menm m pa fè youn nan yo, mwen pa ni al lekòl, mwen pa ni etidye politik, mwen pa ni fè, ni si, m pa menm fè yon bon karyè familyal paske m pa leve avè fanmiy. E sa vin fè gen nan dosye m pa ka antre. Men lojikman nan dwa imen, ke etanke yon imen, etanke yon Ayisyen konsekan, etanke yon fran Ayisyen, mwen voye nouvèl sa a bay lidè nou yo Ayiti, san fè distengasyon, san retire, san mete. Men espesyalman avèk prezidan Ariel, ki nan pouvwa san eleksyon, san anyen. Li renmen pouvwa konsa, poukisa li pa travay o pwofi de pouvwa? Ariel, ou fin granmoun. Mwen kwè pou pi piti, fò ta gen 80 ou 100 ane. E, bay peyi yon ti chans, tande. Sitou pou Ayisyen. Mwen p ap kriye pou Ayisyen Sendomeng senpleman, men kòm se yo menm mwen wè, se yo menm mwen konprann, se yo menm mwen tande, mwen pale nan non tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ariel, Prezidan Jovenel te eli kòm prezidan pa eleksyon. Ou menm menm, ou te kanpe kont li. Avèk tout akolit ou yo, mwen pa konn kisa nou fè avè l, paske politik rete politik, lè w vin gade nou gen yn sere nan kwen lakay nou, nou gen yn sere yon kote epi nou di nou touye l, nou asasine l, m pa bezwen konn anyen de bagay konsa. Men sèlman sa m bezwen konnen, kilè w ap vin pote yon lòt bijou pou prezidan Luis Abinader pou bon travay l ap ba ou, pou bon rannman ke l ba ou. Paske depi w wè w ap peye, w ap onore travayè w konsa, se paske l ba ou bon travay. Mwen santi prezidan Luis Abinader ap fè yon bon travay o favè ou menm, Ariel Henry. M ap tann ki jou, ki lè pou vin remèsye prezidan Luis Abinader epi pou vin pote kado a pou li. Se sa m t ap di nou. Mèsi.